Bonjou ou bonswa la fami, kominote Top 25 Info News lan. Ou konnen l deja, Top 25 Info News se je ak zòrèy ou. E nou pote yon sipèb videyo pou ou nan kad de konnen zòn rekile yo. Ebyen, nou pat nan komin Sen Lwi di Nò, men nou te nan komin Bòy. Nou te Obòy, la n ap moute mòn Chikanno. Mòn Chikanno, se tout moun ki pral Kap Ayisyen, ou pa ka pa moute mòn sa depi w Obòy. Se yon bèl zòn, yon beton, w ap moute mòn nan, ase si l pa t beton, l t ap vrèman enpratikab. E w ap moute, yon bèl peyizaj, w ap kontanple, e se yon bèl wout. Antouka, nou konnen l deja, e se ede m pataje, abòne, like, epi kite yon ti kòmantè. Pandan ke menm w ap byen kontanple mòn Chikanno n ap moute pou n rive jis sou pon nan bak la, ebyen, m ap di w, la teknoloji o maksimòm, se lafè de Studio Max. Kèlkeswa sèvis ou bezwen, se lafè de Studio Max. Al nan Studio Max, al mete foto sou tas, enprime mayo, kepi, e al fè enpresyon, fotokopi. Antouka, pase nan Studio Max, Sen Lwi di Nò. E Madam Voni, li gen de se de aparèy dènye kri ke li antre avè yo nan moman pou ogmante sèvis Studio Max te konn ofri yo. La, nou fin moute tout mòn Chikanno, epi n ap file desann la. Wè la, n ap desann mòn Chikanno kounye a pou n al tonbe nan bò wout ki bò lanmè a. La nou nan mòn nan, n ap desann. Ebyen, pandan ke n ap desann, ou menm ki toujou fè wout Ansafolè a, ebyen, si w bezwen fè yon ti manje, bwè ti byè w, rilaks ou, bwè ti Guinness ou, ebyen, li pa lòt ke VIP Bar and Barber Shop. Pandan ke w ap enjoy ou, ou kapab pase fè cheve w tou pou mete w clean. Paske bòs yo, yo anfòm, e depi w fè cheve la, se tankou se marye w pral marye, tèlman mesye pran tan yo pou yo clean ou. Ou konprann? Pase Ansafolè, anfas plas la, nan VIP pou al enjoy ou avèk tout sekirite. La, n ap file desann, awonmen souple, awonmen, n ap riske nan wout la, Top 25 ap kondi awonmen, yon moto cross, yon trail, n ap kondi awonmen, epi n ap filme awonmen. Ou konprann? Se yon fason pou n te kapab pote wout sa pou ou, vi sa kòman l ye, e ki vrèman, vrèman bèl, ou konprann? E nou menm, nou toujou fè ke fans nou yo ki partou dans le monde wè peyi nou gen bèl kote, si w pa moun depatman Nòdwès, Nò, ki abitye fè wout sa, ebyen, ou p ap konnen bèlte wout sila. La, ou wè m fon kite kamera sou bò anba yo, w ap wè kòmsi lanmè a kòmanse pre m, n ap desann. Ebyen, si w bezwen vwayaje, si w bezwen vwayaje an tout sekirite, soti Sen Lwi di Nò pou ale Pòtoprens, Sen Lwi di Nò Okap, Sen Lwi di Nò Wanament, li pa lòt ke Le Grand Nord Transpò. Le Grand Nord, li pote koli tou. Di si w p ap vwayaje, ou bezwen voye, kèlkeswa sa l ta ye a, se lafè de Grand Nord. E nan Sen Lwi di Nò, se avan w antre sou pon Ti Rivyè a, zòn 26 2. Epi Pòtoprens, se Dèlma 33, Pak Midore. E Kap Ayisyen, se sou gran ri a menm, w ap jwenn Le Grand Nord. Ebyen, pa gen pwoblèm pyès, ou konnen l deja. E Top 25, se je ak zòrèy ou. La, n ap file desann. N ap file desann pou n ale. Nou konprann? N ap file desann pou nou rive, jiska pon nan bak, yon fason pou n kapab moutre w wout sila. Nou wè lanmè anba kòman l bèl, se yon bèl vi a kontanple. Antouka, se peyi sa a yo vle pou nou kouri kite l la. Se yon bèl peyi, se yon peyi, e yo tout ta renmen vin ladan l, e pou yo ta kapab vin ladan l, yo oblije ta vle nou kouri kite l pou yo vin pran l, se tankou se yon paradi ke n ap gade la. Antouka, se bèl zòn, e bèl peyizaj, pye bwa, kòmsi lè w ap pase la, ou di, waw, la yo vrèman bèl, yo vrèman bèl. E se vre, e li bèl, li bèl, ok. E apre ke nou desann la, apre koub la, nou pral pantan sou bakòp Idmo ki nan zòn Bòy la. E bakòp Idmo Bòy la ki n al pantan sou li, e ki prèske bò lanmè a. Ou konprann? Epi lè m ap parèt, mesye, m retire pati kote mwen menm avè w kanpe nou pale. Paske lè m ap parèt, yo wè kamera, jan se videyo m ap fè, ebyen polisye yo te kanpe mwen. E lè yo kanpe m, e yo voye je nan moto a, moto a idantifye ke laprès, ebyen, nwa a di, oh, se yon jounalis? M di, wi, kòmandan. Epi, li di, ou t ap fè yon ti videyo? M di, yeah, m ap fè yon ti videyo. Zòn yo, paske yo vrèman bèl, fòk nou vann imaj sa yo pou nou montre peyi nou gen kote ki bèl, se pa senpleman vye imaj yo, yo konn ap vann yo ke nou genyen vrèman, men gen kote ki bèl. Prèske la, nou prèske bò kote Idmo yo. Epi, mesye di, vwala, sot wè mesye anba pye mango a. Wè, mesye di, ebyen, fè travay ou, fè travay ou, antouka, ou, depi w ap vann peyi a pozitivman, se byen sa. Ebyen, mesye te di ale, e m te kontinye wout mwen pou m te kapab pote bèl videyo pou nou. La, m kòmanse atake bò lamè a la. M kòmanse atake bò lamè a, wout la pase pre lamè a, vrèman bèl, hein? Nou viv a kontanple. Antouka, si w bezwen jere bèl ou san filtè, li pa lòt ke DNF Beauty, Beauty. E al nan DNF, se Vertis, zòn antre Site Leyis la, al nan DNF Beauty Supply Store pou kapab jere bèl ou san filtè. Se la pou al tcheke ti les ou, ti krèm ou, ou konprann, ti jèl ou, bèl alonj 100% imen. La, al pran foul les ou pou mete nan tèt ou pou jere bèl ou, paske pa gen filtè nan lari a. Yon sèl filtè ki gen nan lari a, se DNF Beauty Supply Store ke li ye, ki nan Vertis 2, Saint-Louis du Nord, anfas Kafou pou antre Site Leyis la. La, se a kontanple, hein. Yes. Wè, wè, kòman lamè a antre nan zòn sa, hein. Epi ou menm, w ap kouri motosiklèt, hein, w ap kouri motosiklèt abò lanmè a, w ap kontanple l. Waw! E peyi m bèl, peyi m bèl, peyi m gen bèl kote ladann. Waw! Antouka, moun yo, an nou pataje, abòne, like, epi kite yon ti kòmantè pou nou kapab ankouraje travay la, paske se avèk sipò sa yo ke nou menm, nou gen tout konfyans nou pou nou kontinye travay la, e paske travay la, se pa travay Top 20, se senpleman ke li ye, men se travay tout moun. E la, nou fè koub la pou nou rive pou nan bak, e se la nou ta pral mete fen nan videyo sila. Antouka, nou di w mèsi ou menm ki pran tan w, ou pran san w, ou gade videyo sila, ou t ap kontanple zòn yo ansanm avè m. Nou di w mèsi, mil mèsi, paske ou toujou ap swiv Top 20 Info News. Si ou poko abòne, fè sa. Epi ankouraje fanmi w, zanmi w abòne avèk paj Top 20 Info News yo. Al nan chanèl YouTube nou, TikTok nou. Epi abòne, pataje, like, e toujou kite kòmantè yon fason pou nou kab toujou kontinye ak travay la. La e sou pon nan bak ke nou t ap pase la, nou vrèman renmen l. Ti espas sa, m vrèman renmen l jan lanmè a antre lòt bò a, la l fè yon mangwòv. Antouka, mèsi, se te.